Nou deja gen anpil moun ki live la, k ap gade videyo sa. Di bonswa pou tout moun, depandamman de lè ou menm w ap gade, w ap gade oubyen w ap tande videyo sa. Byen, e jodi a nou vini la pou nou pote kèk enfòmasyon pou ou, enfòmasyon ke ou menm petèt ke ou pa t konnen. Ok, enfòmasyon ke ou menm petèt ou pa t konnen. E nou pote pou ou jodi a. Men avan ke nou antre nan fon detay yo, n ap di w ke respekte prensip, konsiy ke chèf leta a ban nou an, konsènan kowonaviris lan, ki se toujou mete kach ne, mete kach ne epi lave men nou regilyèman. Ya, lave men nou regilyèman. E m panse ke prensip sa yo menm ap ede nou, ke pou kowonaviris la li menm li pa rive sou nou. E lè n ap gade nòmalman nan mond sa, e kantite moun ki deja ale, e fò m di w, e pou, an tèm de kantite moun ki gen maladi a deja, li o nonb de 3 milyon 90 mil 844 mil, ok, 3 milyon, sa anpil wi, se 3 milyon moun, plis pase 3 milyon moun ki gen maladi a, epi gen 215 mil moun ki mouri deja, e an tèm de moun ki geri, gen 918 mil moun ki deja trete. E sa k fè, fòk mwen di w ke pran plis prekosyon lè n ap gade chif yo k ap moute de jou an jou. E de jou an jou, chif yo menm yo ap moute. E ou gen posiblite pou pran prekosyon. E kòm nou di w, lave men w, ok, toujou mete kach ne, lave men w regilyèman. Ebyen, avan nou menm nou antre nan fon detay yo, petèt ou pa konn kiyès k ap pale a. Non pa m se Haïtien TV News, se mwen menm menm, mèt chèn nan. Se li k ap pale la. Haïtien TV News, si w pa t konnen non m, mwen m di w non m jodi a. Se li menm k ap pale, mèt chèn nan. Ya. E jodi a la nou gen de pwen ke nou menm nou pral touche. E, byen evidaman, nou gen de pwen ke nou menm nou pral touche. Ki se konsènan, kapab di, konsènan Maître Lucmane Delille. Maître Lucmane Delille. E m vle raple nou ke, m vle raple nou e m vle fè nou konprann tou, nou pa dwe twò etone lè nou tande mesye sa a li menm. Lè l ap pale, nou pa dwe twò etone, nou konnen ke se yon bagay serye ke l pral fè. Non, pa fè sa. Kisa m vle di pa la? Mesye sa a li menm, se pa jodi a l ap pale. Se pa jodi a l ap pale, jwenn avèk, se yon nèg ki mantè anpil, e jwenn avèk yon gouvènman ki deja mantè, bon, m kapab di w ki jan bagay sa vin ye. Pou moun ki pa t konnen, Mèt Lucmane Delille li menm se te ansyen komisè gouvènman Pòtoprens. Ok? Se te ansyen komisè gouvènman Pòtoprens sou prezidan Jovenel, alò, e pa Jovenel, sou prezidan Joseph Michel Martelly. Ebyen, Mèt Lucmane Delille li menm li te enstale kòm komisè gouvènman Pòtoprens le 30 oktòb 2012. Ebyen, lè misye li menm li te rive nan chèf pakè Pòtoprens lan la, e misye te fè konnen ak gwo deklarasyon sa yo, sa k fè ke m di w, se pa premye fwa l ap di bagay sa yo. Sa vle di misye li menm se yon, m kapab di w se yon komedyen. Ya, se yon komedyen tankou Bicha, tankou Jesifra, ou kapab wè sa m di w la. Sa vle di se yon nèg tout sa l di, tout sa l di se komedi. Byen. Tout sa ke l di se komedi. Se konsa l ye. Misye te fè konnen ke li menm, pandan li menm li komisè gouvènman de Pòtoprens, li gen pou, li pral mare nèg ak kòd pit. Anyen pa t fèt. Kisa k te fèt? Anyen pa t fèt pandan misye te chèf. Ok? Anyen pa t janm fèt. Se pa jodi a misye ap pale de bagay sa. Ebyen jodi a li menm, li se minis jistis. Pa vre? Pandan li menm li se minis jistis, e ke bandi yo menm ki abitye avèk jan de deklarasyon sa yo, Y ap ebranle, paske se yon nèg ki toujou, ou konprann? Jan w wè m di w la, se yon komedyen, se komedi l ap fè, ou konprann, l ap fè moun ri. Yo pa okipe l. Kòman w ta fè konprann ou di pou moun, ou bay 72 è pou moun ki di ke yo pa nan kidnapin, yo pa nan zak de briganday anba nan zòn Vilaj de Dye a pou yo deplase? Pa gen moun ki deplase. Ay di okontrè, wè bandi a li menm li di bon, e n ap tann ou. Ou pa t dwe pran tout 72 è menm, ou te dwe vini aprè yon jou. Yo konnen mesye sa li menm se manti sèlman l pale. Pèsòn moun pa konprann. Jan de pawòl sa yo, bandi yo yo menm yo abitye avèk yo deja. Konprann? Yo abitye avèk jan de pawòl sa yo deja. Hein? Li fè konnen aprè 72 è, li pral, l ap desann anba. Ebyen bandi yo menm yo di y ap tann li. Ok? 72 è li menm li pase depi yè ki te lendi a. Jodi a nou madi. Ebyen jiska prezan pa gen anyen ki janm fèt. Ok. Pa gen anyen ki janm fèt. Mèt Lucmane Delille li menm se konsa li ye. Se voye moute l toujou ap fè. E sa k fè w wè bandi yo kounye a yo p ap janm pran l pou anyen ditou. Se yon mantè mesye sa ye. Li pa janm di anyen ki verite. Hein? Mwen m son nèg lè lap lè lap pale, e sak fè m di w misye se komedi lap jwe. Lè lap pale mwen m se ri map ri. Se blag lap bay, se blag lap bay, konprann? Se blag lap bay, nenpòt moun kapab ri nan sa lap di a. Se blag, son ranstay. Èske w konprann? Ebyen sa l di. Jiska prezan la a frè m, anyen pa janm fèt non. Nèg Vilaj de Dye, se sa k fè bandi p ap janm sispann fè sipèsta sou leta isit. Bandi p ap janm fè sipèsta sou leta isit. Ou te di aprè 72 è w ap vin pran l, li fè w konnen e manti. Li di w ok, kòm ou di w ap tann 72 è, ou pa bezwen tann 72 è, ou mèt, ou konprann, aprè 24 è, aprè 24 è pou w vini, paske ou pa bezwen tann 72 è. Yo konnen se yon manti. Hein? Yo konnen se yon manti. E sa k pase vre? Anyen pa janm fèt. Yo pa janm bouke fè sipèsta sou ou. Chak ou pale, y ap ba w repons. Chak ou pale, y ap ba w repons. Sa se y ap pwouve w ke sa w di a pa verite. Se yon manti w ye. M panse ke fò leta ayisyen repanse yon lòt jan. Fò leta repanse yon lòt fason. Paske si e jan m wè nou menm nou konpòte nou la, nou konnen ke nou pral detwi, de jan de, nou konnen nou pral stope bandi sa yo, nou pap rive. Nou pap rive paske nou pa si de sa n ap di a. Nou manti twòp. Bandi yo pa pran nou pou anyen. Pawòl nou pa verite. M swete ke nou panse. Nou panse. Lè n ap pale fò nou konprann. Lè n ap pale fòk nou konprann byen. E byen presize sa n ap di a. Ok? Sispann fè bandi yo taye banda sou nou. Sispann fè bandi yo pa pran nou pou anyen. E m panse ke gen de bandi ki prè pou remèt zam. M swete nou itilize meyè estrateji pou n arive mete bandi sa yo yo menm anba kòd. Tout bon. Men si se konsa nou p ap rive. Si se jan de pwopagann sa yo, jan de manti sa yo n ap bay, nou p ap rive paske yo menm, bandi yo sanse abitye avèk pawòl sa yo deja. An 2012 se te menm pawòl la. Ok? Byen petèt, bandi sa yo ki la jodi a, an 2012 lè w t ap pale yo te enpe piti. Yo t ap tande. Yo te enpe piti an 2012. Lè w te di w ap vin mare, w ap mare nèg ak kòd pit. A lepòk m te ri wi. An 2012. Le 30 oktòb. Lè Martelly mete w kòm komisè gouvènman de Pòtoprens. Se sa w te di. Ebyen, w ap gade, jounen jodi a vin gen plis bandi toujou. E yo menm y abitye avèk pawòl sa yo. M swete nou fè bagay yo yon lòt jan. E m ap salye tout moun ki deja, ki anba live la la, k ap fè kòmantè. M ap salye, ok, m ap salye w Johnny. Respè pou ou Johnny. Big up. Ebyen, se te yon plezi pou mwen pou m te vin fè ti pale sa ansanm avèk nou. Se te yon plezi. M te santi sa sou kè m pou m te vin pale ansanm avèk nou. Te vin pale ansanm avèk nou konsènan sa k ap pase a. Sa k de briganday sa yo k ap pase nan kapital la. M te vin ba nou enpe esplikasyon sou sa. Ebyen, m ap di mèsi avèk ou menm ki t ap gade nou, ki t ap tande nou. Nou swete yon pwochèn fwa, n a va wè, n a va tande yon lòt nouvèl tou nèf. Bòn joune tout moun.